Dyaman t ap chante, mwen rive katedral, mwen pa wè anyen, se aprè on pakèt moun rele mwen, yo di m se isi a, e se sa ki koz ke nou wè enjenyè Claude an reta, men pa pè ke n ap avanse. E piske w la, moun yo ap èske w deja gen nimewo yo ak. E wi, mwen gen nimewo yo, men pa rapò a konseye m yo, yo di m pa livre anvlòp yo la, pa rapò a jan foul la ye la, mwen pral jwenn yo lakay yo pou m bay chak anvlòp yo e m kwè ke sa ap medyatize sou non LPH, mesye Elmo Gerilus. Men se ki anvlòp pou chak pou chak fanmi viktim sa yo? A nou di yon anvlòp pou chak fanmi viktim yo ki byen ranpli. Se pa sèlman sa nou vin fè. Nou vini premyèman pou nou kapab retwouve nou, familyarize nou ansanm avèk fanmi yo. Pa bliye nou di ke LPH ansanm avèk enjenyè Claude n ap pran angajman pou nou kapab akonpanye tout fanmi yo nan konstriksyon kay yo pral gen yo. Nou deja pran angajman nou e jodi a la m ta dwe nan wout pou mwen kapab twouve m Tòbèk. Pou antèman an, m pa ka gentan rive Tòbèk nan menm konstriksyon travay peyi Dayiti. Mwen chwazi rete pou ke mwen vin patisipe, vin bay patisipasyon pa m ansanm avèk LPH. E n ap wè mwen gen tout etidyan sa yo ansanm avè mwen, se etidyan LPH yo ye. Ok, enjenyè, nou konnen moun yo toujou ap di Okap gen yon gwo malè pandje ki sou li, sou jan konstriksyon yo ye. Gen moun ki di a nenpòt kèl moman ta gen yon tranblemanndetè ki ka pase. Nan sans sa ou menm antanke enjenyè, kisa w kapab konseye lameri atravè tout enfòmasyon sa yo ki ap sikile? Pa bliye m te gentan ba l deklarasyon an deja, m te mande pou nou te evakye tout pèp lan, fè yo sòti kote yo ap viv yo anlè mòn yo, paske se pa nenpòt moun ki kapab konstwi nan mòn. Pou ke nou kapab konstwi nan jan de mòn sa yo, nou di genyen trètman ki pou fèt. Si w ap gade ke tout moun ap di se glisman teren ki te fèt, se pa t glisman teren. Se paske moun yo konstwi sou fatra, kounye a li lè lapli a tonbe, li lave dèyè poto yo, ebyen apui vètikal sa yo vin pa kapab kenbe ankò, puisqu'il n'y a pas de résistance solide ke yo te fè kalkil pou li an, se nòmal pou kay yo kapab kraze, pou nou kapab avanse. E m kwè se sa ki mete nou nan sitiyasyon e kote nou ye a. E pa rapò a kesyon w poze m nan, sa fè lontan ke Okap twouve l an difikilte, menm pa rapò a fay yo, atravè tout blòk nò a nou konnen ke li gen yon fay ki deja an evolisyon. Sa se youn nan danje ankò e ki genyen pou vil Okap, men kanmenm kanmenm li genyen travay ki pou fèt pou lamèri kapab evakye moun yo, pou ke nou kapab fè dè travo dirab pou ke nou kapab gen yon lòt kapital istorik e touristik e se pou sa ke nou ap batay. N ap goumen, mwen gen pou m twouve delege an, mwen gen pou m kapab retwouve majistra ankò pou nou kapab chita, paske m kwè ke mwen te deja ap chita ansanm avè yo e yo te gentan fè apèl a mwen. Nou pral chita e jan nou konnen la, enjenyè Claude la, benevola pou pèp la. Enjenyè, ou t ale sou lè lye, ou konstate sòl la se yon sòl ki kapab, se yon sòl imèd li ye. Kiyès sòl? Sòl kote dram nan pase a. Alò mwen t ale, se fatra m te wè. La potko janm gen yon sòl natirèl, se sou fatra moun yo te konstwi. Se sa ki pwovoke tout pwoblèm yo. Èske w konprann? Moun yo pa t konstwi sou sòl. Lè w ap pale de sòl, n ap pral pale de yon sòl ki konpak, ki onèt. Men èske sa se te yon sòl? Se te yon fatra. Menm danje sa w wè k rive la, li pral rive egzakteman ankò nan bannann. Nan bannann, tout moun yo pral inonde la trè pwochènman. Èske w konprann? Paske yo toujou konstwi sou fatra. Ebyen, se sa yo pou nou fè. Kounye a, se pou nou fè apèl a lamèri e pouvwa ibanis yo. Ou konprann sa m di an? Vwari, enjenyè vwari ki la pou kapab fè etid nan travay yo pou ke yo kapab avanse pou nou kapab gen yon lòt peyi paske nou pa ka asèpte tout moun ap mouri konsa chak fwa moun yo twouve yo an defayans konsa se yon pwoblèm ebyen bon mwen menm se pou sa m ap goumen se pou sa m bay tèt mwen se pou sa mwen chwazi ba l chan de konpetans mwen mwen di pou ke tout pèp ayisyen an pa toujou rete nan menm difikilte ke yo ye la pou jan y ap mouri pa bliye se pa sèlman Okap pwoblèm sa rive. Li genyen l Pòdepè. E nan jou k ap vini la, nou pral jwenn enjenyè Claude Pòdepè. Menm entèvansyon sa nou wè m ap fè la, m ap toujou fè l. Si jodi a m ka vin avèk yon anvlòp pou chak fanmi viktim yo, e nou pral goumen, nou pral panse pou n al fè sa Pòdepè, e pou nou kapab vini ansanm avèk dè konstriksyon modèn pou ke nou kapab gen yon lòt Ayiti.